Kisa? Se tout bon sa w di a, Daline? Wi, m serye e m pa anvi gen de mennaj. Darline, ou fè m wont de ou. Eskize m papa, m pa ti bebe, m fè chwa mwen vle. Oh Darline, kote w jwenn avèk edikasyon sa? Ah, e pa e an gran timoun yo vin an gran konsa. Papa, m t anvi di w sa tou wi, kite m fè chwa m jije k ap bon pou mwen an, ok? M te ka renmen Darline vre, men se pa ou k dwe fòse m. Papa eskize m wi, m santi m ap toufe la, m pral pran ti lè deyò a, bye. Oh Luc, se pa yon lòt vye fason Darline afiche la? Humm e non, humm Darline malad e konsa l ye, detanzantan fò l pran ti lè. Ebyen ok, m ap vini, m pral pran ti lè tou mwen menm. Oh Alfredo, se pa yon vye fason Alfred afiche la tou? Humm e non, sanble Alfredo gen menm maladi Darline genyen an tou. Bon, jan m wè la, sanble reyinyon an fini wi. Ah, pa fin kwè nan sa l ap di yo Alfredo. Ou konnen, se jèn tifi, yo p ap pa envante yon pawòl pou yo di. Bon, antouka, pou lenstan, m pa ka di ryen ankò. Jenerasyon sa s on mistè for me. Ou pa bwè anyen Alfredo? Ok, ou pa gen Fritz Haeg la la? Fritz Haeg. Oh, diven sa, madanm mwen pa tèlman renmen l non. Men m ret yon demi boutèy anndan. M al dèyè l pou ou. Men, sa w te di a Darline, se vre? Non se pa pwoblèm, paske mwen menm, m fè l deja. Men papa m li menm, li derefize sa avèk yon fanm vyèj ayisyèn pou m marye kou m fin nan inivèsite USA. M gon ti amerikèn m ap pale avè l wi, m prèske bon sou li. Li vin lakay la chak jou. Men papa m li menm toujou ap ba l move je. Li di m konsa, fanm USA se ti pa bon. Ah non! Li pa dwe gade sou sa. Nasyonalite yon moun pa ka yon baryè pou l renmen. Lanmou se san fwontyè. Pa gin kesyon de koulè ni ras ki ka kalifye l pa bon. Sa w santi pou li a, se pa nan po w, men pito nan fon kè w. Waw merci ou gen anpil bonte m pap dekouraje because fòm gen louni or high comes water. Kijan yo di sa an kreyòl ankò? JPP, jan l pase l pase. Cheri, kijan reyinyon an te pase? Li te byen pase wi manman, paske sa m te espere ki pou te fèt la, fèt. Oh, yo koute w? Yo pa fè sa? Waw, m vrèman fyè de ou cheri mwen. Ou wè Dalounda, m fini avèk Dayne oke. Luc, silteplè kalme w. Mwen menm tou m pa t dakò vye lyen sa. Si Daline fè ou menm ansanm avèk Alfredo wè limyè, se felisite pou ta felisite l pou sa. An, felisite, se repitasyon fanmi an li sot sal la wi. Kòman sa? Luc, Daline byen fè sa l fè a, oke. Daline kanpe devan m avèk Alfredo, li di. Papa! E e e Daline, w ap kite m pale. Daline di konsa, o li gen mennaj li deja, e mennaj li a kreve l deja. Kisa? Dan, se ou, rantre non. Bonjou Lovens. O, Chudy, e pa se ou, m panse e te Dan wi. Kiyès ki Dan nan? Yon frè m wi. O, e kè pou la e sèl ou menm li te genyen? Yon bon zanmi m wi, li tankou yon frè pou mwen. Non Darline, pa pale avè m, ou fè m wont de ou. Bon m di w Dalonda, si se pa t pou moun yo ki te la, m t ap plenyen sou li avèk yon kalòt wi. Men papa, m te oblije di l devan yo konsa, paske m pa t gen lòt mwayen pou m te kanpe akò sa. M pa di, se timoun ou ye, ou p ap konprann vre, se pou byen w sa t ap ye, e w t ap gen yon avni ki t ap plis asire. M pa t ap janm ka dakò m twonpe Johnny. M renmen l. Sak diw li renmen w tou madigra? Ou pa wont? Ou kite sanzave a monte sou anndan bout kay mwen an? Dalounda, m konnen Daline malad, men tanpri, ban m yon ti pèmisyon non pou m gonfle l avèk kèk kout pwen non. Ah Luc, poze w, sa pa pral rezoud anyen. Dayè sa k pa t dwe fèt la, li gentan fèt. Men mezanmi, tanpri, konprann mwen. Daline pe bouch ou la, epi tou pase w nan chanm ou. Men Chudy, poukisa w anvi nou soti ansanm la? Ah, sa fè anpil ane nou pa rankontre. M jis vle konn un peu plus de ou e sa w regle pandan tout tan sa yo. E gade tou ki jan de tip ou devni. Si se pou w ret toujou mawozo a, ou pa bezwen mande m enfo. Anyen pa janm chanje. Ah, ap pale m de mawozo la. Pa gen mawozo sou ti sa. Yon gason mawozo, se toutotan li poko jwenn moun pa l la. E ou Chudy, ou gen moun pa w la deja? Humm, m pa tèlman renmen bay moun fouye nan dosye prive m. M pa ka reponn ou Lorens. M pa sonje w te di m se pa yon lèt ou te renmen avè m? Wi manman. Kisa m te di w Darline? Lè ou twouve l nan lèt la, lè l devan w, e menm moun nan li ye, sa vle di ou tèlman gentan wè sa yo, ou livre w a li jouktan l pran vijinite w. Konbyen fwa l pwouve w ke l renmen w? Hein? Di m. Li di m li renmen m chak lè l avè m. Ah bon? Epi pou ou, sa sifi? Darline, se pa renmen pou fè tèt ou plezi, men se jwenn plezi nan kè w pandan w ap renmen. M vrèman dezole manman, men m kwè nan Johnny. Darline, sispann livre w si w pa asire w ke gen yon avni sèten k ap livre avè w. Ok? Se yon konsèy m ba w. Se kiyès silteplè? Ou menm manman? Non, mwen wi Lorvens, Rosa. Oh, Rosa, rantre non sista. Kijan w ye Lorvens? Byen wi, e ou sista? Bon, m panse w te akonpanye avèk Dan wi, kote l, li gen pwoblèm Rosa? Pa tèlman non, m jis enkyè, li ta dwe gentan rantre dat sa gen inèdtan, m poko janm wè l, e m pa gen telefòn pou m rele l. Oh adye, gad kijan l sousye pou ti mennaj li. Ou pa bezwen wè, nan manje wi Dany rete. Ban m rele l pou ou Rosa. Wi alo? Freo sa k pase? M pa di w Rosa, ou pa tande jan bouch li boure, m te di w sa. Oh, Rosa lakay w Lovens, ou sot vann mwen ba li la? Li te enkyè pou ou paske w pa t ko rantre a. Li te vin la pou m te kòl ou pou li. E m te gentan asire l, m te di l se nan manje w rete. Ah, m te grangou freo. M pase met yon bagay nan vant mwen la. Sak vid pa chita. Sak vid pa kanpe oubyen chita? M oblije di l wi konsa Lovens, paske mwen menm, lè m grangou m pa gen bouda chita. Ba yo Dany. Vini vit wi, pa kite bebe a soufri twòp non. Dany, y ap bay rezilta nan semèn sa wi freo. Dirèk la tèlman kwè nan nou, li di l ap fè yon dine pou nou nan jou a. Yes, se pou sa m renmen dirèk mwen wi. Li konn okipe vant li wi. Ou souspikè wi Dany. Oh Lorens, ou mechan, ou pa ta fè m sa. Senyè, y ap bay rezilta nan semèn sa wi. Menm ke m konnen m ap pase, m pa ta renmen fè ti pwen chèch non, paske fò m ba grann mwen bon angouman pou l ka voye m nan diplomasi a. M konnen l gen tchotcho nan men l e chak mwa, pansyon l tèt nèg. Manman m papa m mouri, bon, si m pa t gen grann mwen Senyè, sa m t ap fè? Humm, vye matant chòche m nan andeyò a, m pa gon san pou li, m pa ka wè l menm. Bon, fò m gade si m ka rele Daline wi, paske depi lè m fin pran ti goute a, e kòmsi m santi m pa sou bò l ankò. Menm ke sa Lovens, m reziyen m deja. Non, pa di sa Rosa, se pa yon bon vi. E m kwè Bondye p ap kite anyen de mal rive w. Vi pa m montre m sa k rele soufri e l montre m tou ke gen bonè genyen. Depi lè m te rankontre ak Dany, Vi pa m montre m lespwa lanmò pa yon fado. Vi pa m montre m ke padon se vi m, lespwa mwen, bon zanmi m. E sa k trèt mwen, montre m jan Ayiti se enjistis k ap renye. Mwen Rosa, m wè yon fanm ki gen kouraj nan ou, ki aksepte soti nan labou pou rive yon jou dèyè vitrin. Pasyans ou se lò, men yon sèl bagay, li pa t dwe tonbe nan kou Ayiti. San fanmi, ou fini etid ou, menm ke se vòlè ou t ap vòlè. Ou aprann mwen, gen de moun ou wè nan lari a k ap vòlè, se pa yo menm ki koz y ap vòlè vre, men se peyi a, se dirijan yo ki vòlè rèv yo. Lè m pa la, tanpri, voye je sou Dàn pou mwen. Di l kijan l te konte pou mwen depi lè m kwaze l. Li se premye moun ki ban m anvi viv sou tè sa. Non Rosa, pa panse sa yo please. Fè m konfyans, tout ira bien, je te le promets. Merci Lorvens. Ok, nou rive wi Daline, ou mèt al achte l m ap tann ou. Ou di m se laptop a touch ou bezwen? Wi papa, m te ba w pri a deja wi. Ok, ban m ba w kòb la. Pa fè m tann twòp non. M ap jis achte l m retounen dad. N ap benyen kounya cheri? Wi, ann non, m pa ka tann la. Ok, men a kondisyon m ap monte sou do w. Oh, ou pa galan non. E pa mwen k pou monte? Nou menm, nou pran gason pou ti bourik nou. Non, ou pa bezwen met lòt la nan sache. Ah ok, mèsi pou acha yo. Ey, psst, madmwazèl. Wi tonton, ou bezwen èd? Ah, ki tonton w ap rele m la? Ah, demwazèl, bèl jèn gason ke je suis ye. Oh, eskize m, men mwen wi. Ayayay! Ou byen vini wi demwazèl, ou gèlè plante nan bon tè. De kisa w anvi pale menm tonton? Ah, ou konprann, ou ganyen le savwa. M ta renmen pwa sou tèt di ou wi demwazèl. Tanpri mesye, pwa sa gen twòp chenye pou mwen. Daline, ann ale. E ankò ou menm lepè, avan w pale avèk yon jèn fi nan lari a, voye je w nan yon miwa, admire fo dan ki nan bouch ou yo oke. O, ou ta renmen grenn pwa sou diri l, ou wè mwen menm, yon sèl bagay m ta renmen ye, m ta renmen grenn bal nan biskèt ou wi. Hey, epa m pran. Mwen avèk mesye a, kiyès ki pi byen kanpe? Alo, wi, se kiyès? Darline wi Johnny, kijan w ye? Oh, Darline, kiyès ki prete w telefòn sa? Ou manke m twòp Johnny, e nou pa ka rankontre. M achte telefòn sa pou m pale avè w boo, sa w m pa konnen. Oh, e vre cheri, mèsi, waw, m renmen w anpil, men fè atansyon avè l wi pou pa wè w pa wè w avè l. Depi se pou ou, m prè pou m fè l menm si paran m ta voye ponpe. M fè chwa m deja. Se ou m vle. M vle tèmine vi m avèk ou. Humm mwen tou cheri, ke n ap rankontre la bebe? N ap rankontre jou rezilta wi cheri. Pa rankontre sa cheri, a de wi mwen vle di. Ah m pa konnen Johnny. Waw la bèl anpil wi Chudy. Ou pat konn vin la ditou? Oh non sim te konn la m tap vin pi souvan wi. Konbyen wap peye m pou sa? Ah m pa gen anyen non, je suis blanche la. Peye m Lovens, peye m! Ok, map peye w lè m marye Chudy. Sak di w se pa avè m wap marye? Oh ou gen entansyon marye avè m? Mwen wi, pandan m gentan marye ak yon mawozo tankou w. Pa enkyete w, menm marenn m pa tap ba w menm. Ey, frekan, epa w pa chanje vre? Anbrase m tanpri. Oh e, kòman sa anbrase w? Ou wè lespri w twò koridò, epi w mawozo. M di w anbrase m, ban m yon akolad. Neisha, ki mirak m kwaze w nan ri sa menm? Bonjou wi Johnny. Oh, ok, eskize m Neyou, m bliye di w bonjou. Sa w fè menm pandan jou sa yo? Anyen. Mwen, lespri m te tèlman okipe, li pa t fokis sou lòt moun non ke ou menm. Se Bondye ki fè nou kwaze. Mwen, sa w ap di m nan pa enterese m. Ou ka poko apwofondi, m konprann, men w vrèman enterese m. Johnny, m ka pale papa m pou ou wi, li tchak wi. M renmen w cheri, kilè w ap konprann sa? Sèl moun avèg k ap ranmase yo. Kilè w ap kite vakabon Johnny? Oh, Neisha, e pa ou k te moutre w dwa? Ou pa bezwen wè, Daline kwè nan ou wi. Humm, gen de gason, se nou grann fi pa ka fè nou konfyans wi. E ankò Johnny, mwen dou avèk moun ki dou avè m. Se konsa. Oh, on lòt bagay wi m t ap di w cheri. Oh waw cheri, di m non. Al chache yon kote w grate Johnny. Bonjour Daline. Lovens kijan w ye? Nou pa janm pale non depi aprè m te fin wè w ak mennaj ou a. Avèk Chudy? Epa m te di w deja se pa naj mwen Daline. M te wè w avè l yè ankò wi Lovens, men nan men. Oh, bon w pa t rele m Darline? Ah, m pa t vle deranje w. Ah, w ap mal pase avè m la wi. Lovens, dirèk la di se aprè nou sot nan kafeterya l ap bay chak moun lis pwen yo wi. Oh, kisa? E vre? L ap jis bay gran palmarès la, sa vle di loreya avèk moun ki echwe yo. Bon, kòm p ap gen echèk, l ap jis met loreya yo. M konnen m ap pase, men m sou presyon wi Darline. Jan w tripotay Dan, ki mirak ou pa gentan pran ti jòf nan gran palmarès la? Ah, Lovens, m gon nouvèl ki sipè. Kisa Dan? Mwen kontan Lovens, Rosa dakò pou l antre nan inivèsite ansanm avèk mwen bro. Li fè m konfyans, li panse maladi a pa t ap ba l chans antre. Kounya, li panse yon lòt fason. M santi m kontan, m panse ke yon mirak ap fèt kanmenm. Waw, m kontan pou li Dan. Sa w gen la Ida, dirèk la poko met gran palmarès la non. Li mete l Johnny m pa pase. Sèl mwen ki pa pase nan tout elèv yo. M dezole Ida. Pa pale avè m Johnny. Se akoz ou ki fè m nan trouble sa jodi a. M vrèman dezole Ida, men tanpri pa banm pot chay wa ok. Se fout akoz ou menm. Matant mwen pap pa fè malèt mwen pou l voye m andeyò. M rayi w Johnny. Kounya sa m pral fè Jezi. Se fòt mwen tou wi. M pat dwe pase tan m nan ede w fè vye jès ou yo. Demaske w devan m non Johnny. Bye Ida, si w bezwen m, wa tcheke m nan diplomasi a tande. Men Lovens la fòkè wi, sèl li menm wi ki pa pase. Pwomosyon an wont tou. Men kè m fè m mal pou li. Ouff, se dur wi pou rate yon ane lekòl. Humm, li te manke travay e anplis li pase yon mwa nan sikatri. Sa vin koz li echwe. Antouka Lorvens bravo ou se premye loreya m te panse se tap Neisha wi. Merci beaucoup Darline Félicitations à toi aussi. Merci a tout moun. M santi m toujou fyè de nou. Menm ke Ida kraze fyète pwomosyon an, men m apresye nou anpil, pwomosyon Les Aigles, paske nou te plante disiplin e jodi a, 99 pousan nan nou rekòlte reyisit. Bon apeti! Dan, Ida mouri frèt wi humm men Johnny li menm li pase. Ou pa wè, ou pa okipe m, men se bay w ap bay. Ok, ann manje. Jou w kite gran manjè, sanble se jou w ap kite tè sa. Cheri, m pote yon bon nouvèl pou ou. Rosa? Rosa? Woy! Rosa! Reponn mwen cheri! Tanpri! Bondye tanpri! Rosa! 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 Wi alo, se kiyès? Darline, se mwen. Aktyèlman la, matant mwen ap fè malèt mwen pou l voye m bay grann mwen andeyò. M pa gen telefòn, se pa matant mwen an ki nan men m la. Woy, telefòn mwen gentan ban m siyal, m pa ret anpil kat. M konnen m pa merite padon. Johnny pa moun ou panse l ye a. M te jis vle avè l jis pou n pwofite w. Men. Men, se nou tout li te vle pwofite pou li kouche. Fè m rate ane lekòl mwen. Li kouche m deja. E li kouche.